chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Goes like this. Blessure, sa fè mal. Pran yon alkòl pou depoze sou maleng nan. Waw, li fè w sere dan. W ap mande kilè ou va geri dans la vie. Yon moun ke w apresye anpil. Yon moun w ap viv avèk li menm. Ou pa fè mal nan vi w. Ou disponib pou moun sa. Ou fè gran emergency pou rann kè l kontan, rann fanmi l ere. Rezilta ke w jwenn, se yon pèsekisyon. Tout moun renmen an pè. Tout moun ta renmen gon jwa o lèv, pou vizaj yo reflete, pou tout moun wè moun sa viv avèk sekirite. Moun ou pa ta panse a, se li menm k ap fè w mal nan vi w. Moun ou pa ta panse a, se li menm ki rayi w. Kisa w fè ki mal nan vi w pou moun ap rayi w? Ou envesti tout tan w, kouraj ou, sètadi ou travay lajounen kou lannuit pou w ganye yon vi ere. Men rezilta ke w jwenn jounen jodi a, se yon sikatris k ap flote kè w. Li redui dimansyon lapriyè w. Li anpeche w ale legliz. Kisa w fè moun pou moun leve kont ou? E gon bagay ke m bezwen w konnen dan lavi, ti tan sa ke ou rete isiba, si w pa mande Bondye maîtrise de soi pou kontwole w anvè sosyete sa, w ap depoze ni Bib la ni chan desperans lan. M santi w gen regrè anndan w, men gen yon kantik ki flote panse m, li di m ede m pa regrete. Nan ou sèl mwen konfye. Ou konn sa m rive konprann? Pafwa nou twò kole sou moun, nou twò lan kòkòday, nou twò lan zanmitay. Olye nou ta kole sou Bondye, olye nou ta fè yon vi de priyè, raple w ke si se yon pye bwa, li gen pou tonbe yon fwa. Si se yon miray, li gen pou chavire. Men lè w kole sou Bondye, ou la etènèlman. Lè m di mo etènèlman, lè w mouri, ou gen pou resisite, pou al viv avèk Kris dans les cieux. Men byeneme, ke lapè e lagras de Dye kapab vizite w jodi a. M pa konn ki bò w chita, m pa konn nan ki andwa w ye. Petèt ou kapab lan yon andwa tout moun ap gade w, oubyen w lan yon andwa silansye. W ap reflechi kisa w ta dwe fè. Raple w, lè w ap reflechi anpil, ènmi an konn mete vye panse, vye kalkil, vye imajinasyon pou panse a klowòks, asid batri, enben pwazon. Dye gen yon bidjè pou lavi w. Dye gen yon plan ke li byen aranje pou soti anba men moun sa yo ki vle fè w mal nan vi w. M santi gon dlo k ap ponpe nan zye w. Gen lontan ou pa gen jwa nan vizaj ou. E gon bagay ke m bezwen w konnen atravè lè sa. Gon bagay ke lesyèl vle fè pou ou menm. Èske w vle remèt ou nan men w? Enben èske w vle revòlte kont sa k rive w la? Ou wè si w revòlte, ou wè si w fè revanj, ou gen pou peye yon konsekans, paske Labib di, à moi la vengeance. M konprann sa k rive w la fè w mal. M konnen w pa ka sipòte sa k rive a. Men l pa pli fò ke Dye. Dieu dans son amour infini, li prè pou geri maleng ki lan kè w la. Raple w nou di w blesi ke se yon bagay ki vrèman brilan. Men alkòl prezans de Dieu prè pou seche plè sa k ap ronje w la. Ou branche radyo ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Kolaboratè ki dèyè panèl radyo MEH la, se Sentinèl Sak la. Nou pral lapriyè pou kapab envite Bondye nan seyans de priyè sa ke m vle fè avèk ou menm nan. N ap vini. Tu n'as jamais cessé de croire. Céleste Père en Jésus-Christ. Se yon kri alelouya m ap di, paske nou fatige avèk lavi a. Nou fatige a sa zye n ap gade, a sa zòrèy nou ap tande. Père Céleste en Jésus-Christ, li pa osi fasil, notre Père, pou n ap andire des moments douloureux dans la vie. Doulè pa dous. Pou moun ap joure w, y ap di w des propos ki pa sanble avè w. Ou pa fè moun mal nan vi w pou yo leve kont ou. Men Pè, m arive konprann, ou te di nou gen pou n pèsekite. Men ou di lè nou jwenn pèsekisyon sa yo, piga nou gen hèn ni rankin nan kè nou. Daprè Matye 5 vèsè 43, 44, 45, moun ki fè nou mal pou n fè byen pou yo menm. Pè, mwen arive konprann dimansyon levanjil sa, fò n dakò livre nou totalman. Tankou yon moun k ap fè laplaj sou lanmè. Mwen leve madanm mwen e pitit gason m, m ap mande w sekirize yo anfas mond tenebre sa. Yon mond difisil, yon mond ki pa gen lapè enteryè. Moun ou ta konfye sou yo, se yo menm k ap pale w mal. Moun ou ta apiye sou yo, se yo menm ki prè pou livre w kay dyab. Gon van rayisman deyò a, gon van hèn, gon van rankin, gon van ou pa ka konprann tanpèt sa. Men ou di nan kantik la, il parle aux flots en démence, paix vous soit, sa vle di shalom, shalom. M ap mande w tanpri pou mwen kapab mete lapè enteryè nan yon kè ki pa ka sipòte ankò. Seyè, tout moun pa gen menm volim de sipò. Gen moun depi l tande yon bagay, tansyon moute l, kriz vle pran l, paske l pa admèt moun choke l. Men m ap mande w tanpri Senyè, kalme l non, paske ou reziste aux orgueilleux, ou fè gras aux humbles. Se gen anpil moun ki pa ka sipòte doulè lavi a. M ap mande w itilize m pwisaman, paske gen moun ki p ap travay, ki santi yo fatige a lavi a. Gen moun ki dwe ekonomikman, sosyalman, yo rejte l nan sosyete a. Men m ap mande w ouvri yon pòt d'une manière spéciale pou moun sa k ap tande m atravè rezo sosyo yo maten an, atravè midi sa, atravè sware sa. Mwen rete kwè, Pè, jounen sa p ap pase inapèsi pou pa gon moun ki temwanye la grandè atravè emisyon sa, lè sa. Mwen beni non w paske gon moun k ap tande m, li gon regrè dèske l te renmen nan vi li. Renmen an choke l. Anpil moun te kòmanse kwè nan amitye a, men renmen an te parèt pou yon jou, pou yon wikenn, pou yon semèn, pou yon mwa epi pou yon ane, epi rekòmanse a zewo. Seyè, li pa osi fasil a laj ke moun nan rive a pou l ap pede rekòmanse amitye l vire tounen. Seyè Jezikri de Nazarèt, m ap mande w tanpri, di yon mo pou yon moun ki malad, yon moun ki pa ka sipòte maladi a ankò. Waw, maladi a rive yon kote li bay gwo enkyetid, se rèv dèy, se rèv kay la gen yon pakèt moun ladan l. Lè w wè jan de tip de revelasyon sa yo, se lanmò. M ap mande w ranvwaye lanmò a paske ou di nan pawòl ou, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Seyè, gon fwaye ki gen regrè, gon fwaye ki desi. Yo te pale l, men l pa t rete kwè ke se yon fè reyèl. Men m ap mande w tanpri kalme tansyon ki vle andire nan lavi yo a. Pafwa gen ladan yo rele manman milèt, manman mouch, tandis se bèt yo konn kale olye yo fè timoun. Seyè, gen de mo yon moun di w, pou fè l te frape yon kalòt petèt ou ta reflechi a bon machwè sa ki pran kou a. Se lòm pa respekte moun, tout pwopo k vin nan bouch yo, yo pwononse l. Sa yo mete blesi. Se pèsekisyon pran twòp volim. Yon kaptenn ki dèyè yon bawo de prizon, malgre tout efò l fè jiskaprezan li dèyè bawo prizon san ke l pa pase devan jij pèsonèl li. Men m mande w tanpri di yon mo. Seyè, lè m mande w di yon mo, paske lè w pale letènite anvayi avèk louwanj de sa glwa. M ap mande w tanpri Sentespri. Gen anpil moun ki branche m nan lè sa. Gen moun ki branche m silansyezman. Gen moun ki pa pale, k ap plenn, k ap fè humm. Men poutan doulè sa yo touche kè w, Pè Selès. Itilize m d'une manière spéciale. Mwen pa priye w an kalite moun ki bon e ki jis, men m priye w Dieu de grâce. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur. M tande yon rèl k ap fèt nan yon kay. M tande yon soupi k ap kraze yon kay. Mwen konprann doulè a fò lan kò w, byeneme pa m. Men lesyèl prepare emisyon sa pou kapab soulaje w, pou soti nan kafou tenebre ke w ap andire a lenstan. Mwen gen plizyè zanmi ki branche m de prè ou de lwen. Kèlkeswa kote w ap tande MEH, Ministère d'Evangelisation en Haïti. Ministè a prè pou vizite peyi. Chak moun ki chita lè yon andwa, kas nan zòrèy, petèt mete emisyon sou spikè. Gen yon pwovizyon ke lesyèl fè pou ou menm. Ki sa ou menm k ap tande Miami, Florida, New York, Orlando, Boston, Massachusetts, Manhattan, New Jersey, Texas, Philadelphia, Brooklyn, Indiana. Sa p ap ka ret konsa. Se konsa sa ap rete, mwen menm m pa t ap ka pèsevere dan lapriyè. M ap salye pèp Montréal, Canada, Lafrans, Aruba, Bèljik, Nassau, Bahamas, Giyàn Fransèz, La Dominik, Sen Domeng, Surinam, La Matinik. Gon bagay ke w bezwen konnen frè m, sè m, wè lè w pèsiste dan lapriyè, ou jwenn yon rezilta ki pozitif. M ap salye pèp Sen Maten, Larjantin, Brezil, Chili, Venezyela, Ayiti. M pa wè pou ki rezon w bezwen dekouraje paske ou prèske rive olye w ta rete an plas. Pran Bib ou, nou prale le rhema de la parole de Dieu. Dieu voye yon bagay d'une manière spéciale pou ou menm. Pran Bib ou, pran Bib ou. Pran Bib ou, 2 Korentyen 4 vèsè 9. 2 Corinthiens chapitre 4 verset 9. Je lis pour vous. Persécutés, mais non abandonnés. Abattus, mais non perdus. Mwen vle reli pòsyon lekriti la d'une manière spéciale pou sezi rema ki kache anndan l. 2 Korentyen 4 vèsè 9, Persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non perdus. Men byeneme dan le Senyè, nou remèsye le syèl pou privilèj ke li akòde nou kapab dèyè panèl MEH pou nou kapab pataje emisyon beni sa avèk ou menm. Nou gen yon trè bèl sijè pou ou menm, se la pèsekisyon. Pèsekisyon, mo sa li outraje, li ensilte w, li rann ògèy moute w e li mete yon espri de revanj nan panse w. Lè w pèsekite ou pa anpè. Lè w pèsekite ou pa gen jwa nan lavi w. W ap mennen yon vi twouble, yon vi amètim e yon vi solitid. Ou plis sèl olye w ta antoure de pèsòn. Paske dan lavi lè w pòv, lè w pa gen lajan, Lè w p ap travay, men lè w pa vwayaje nan gwo peyi, gon jan sosyete a gade w sou aparans, e sa desann volim lajwa ki nan kè w la. Lè w pèsekite, anyen pa ka mache byen pou ou. Tout kote w pase, on sipwayè tout vire mal. Lè w wè pèsekite, ou wè mo pèse. Pafwa gon moun k ap fè w mal, on moun w ap fè byen pou li menm. On moun w ap ede dan lavi. Se li menm ki chwazi elimine w jodi a. Rad ou rive trè lwen. Pafwa moun nan vle tiye pitit ou, elimine mari w, men egare fè l fou. E sa di w, ou lan kay avèk yon ekip moun w ap viv, pou gen youn ki rayi w, kisa w fè ki mal? Pafwa yo konn jalou avèk, m anplwaye mo sa pi, paske l pi fò. Jalou jan Dye ap beni w. Jalou jan w ap antre dan lapriyè. Jalou paske w renmen li Bib ou. Depi lò sa, kay la pa pòte w byen avèk ou menm. Lè w pèsekite ou, ou vle kouri. Lè w pèsekite ou pa ka ret nan kay la. Kay la cho pou ou menm. Lè w pèsekite ou, on se pwa gèlè se kite yon peyi, al nan lòt yon peyi. Èske se rezilta a? Nou di non. Pou jan w ap pase mizè isiba, Ou fè anpil efò dan lavi. Pou la ou ta rive, ou ta fè lach. Rezilta se dakò remèt ou totalman lan men le Senyè Jezikri de Nazarèt. Kouri pou yon andwa se pa vrè rezilta. O peyi m gen gang, peyi m ou rive yon kote li pa gen sekirite ladann. Èske kote m ale a li pi asire? Isi ba pa gen lapè enteryè. Chak kote gen doulè pa yo. Pou kapab sekirize isi ba, se dakò remèt ou totalman nan men le Senyè Jezikri. Paske Labib di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Mwen vle pale w sou mo sa ki rele pèsekite men non abandone. Pwòp fanmi w konn leve kont ou. Pafwa pitit ou konn ap di w de mo ki pa sanble avèk pèsonalite w. Pafwa se sè w, kouzin ou, matant ou. Pafwa se yon mari ou fè anpil efò kite yon peyi vin travèse nan lòt peyi pami peyi n sot site yo pou viv avèk li. Lè w redi envesti tout lajan w nan li menm, kòb ou yo pa sanble avè w kounye a. Dèske Dye fè l jwenn yon gwo travay, li se yon gwo biznismann, ou pa sanble avèk li ankò. Se yon lòt moun l ap fè jwi privilèj kouraj ou. Se lè sa a w arive konprann ke tip de moun sa ke l foure nan vi l la, l ap pèsekite w. Li menm ensilte w, li menm di w de mo ki pa sanble a pèsonalite w. E se sa ke m bezwen konnen, mes frères et sœurs, dans la vie, si w pa dakò sèvi Bondye d'une manière spéciale, w ap depoze ni Bib la, ni chant d'espérance. E jounen jodi a, pèsòn pa disponib pou moun ankò. Lè w ta eseye rele bèje w, li, l ap dòmi, paske pifò bèje dòmi bonè. Paske yo pa gen anyen ap fè, yo pa gen yon pwogram. Lè m pale de pwogram, yo pa gen yon lis de non, yo pa gen yon chaj ki sou do yo pou yo te kapab lapriyè pou moun ki fatige. Ou wè lè yon moun pa disponib, legliz sa degringole, legliz sa tounen yon mòn, machin toujou ap pèdi fren ladann paske wout la pa twò bon. Se konsa anpil legliz ye, yo pa vizite yo, yo pa konn adrès yo, yo pa konn si yo dòmi, si yo manje, si fwaye a dozado, èske fwaye a gen plan pou divòse. E pafwa yo kontante vi wè w lè w vin legliz la, yo di, oh nou kontan wè byeneme sa, li gen kèlke jou pa vini, ann kanpe non, ann aplodi l non paske nou kontan wè li. Men èske se sa ki solisyon? Solisyon fò m ta konn dosye a pou m kondwi l dan lapriyè. E se pa yon priyè inèdtan. Pafwa fò m ta fè jèn, anben vèy de nwi avèk fanmi sa ki vrèman pèsekite. Men jounen jodi a, sa yo disparèt, se sèlman ou wè w, epi w ap viv an pè, si w ap twouble, sa pa konsène yo. Men byeneme dan le Senyè, m santi ke ou p ap viv, ou p ap viv. Ou gon maladi ki anndan w, maladi sa pèmèt ke ou reflechi anpil, doktè pa ka ba w yon rezilta de li menm. Pami maladi yo, nou konn genyen yon kansè. Kansè pa rezoud, kansè pa ka geri. E ou pa t atann si w te pral fè maladi kansè. Lè w fè kansè, w arive konprann ke doktè di ke li pa wè tras maladi w la. Sa sa vle di pa la? Sa vle di ke se yon maladi pèsekisyon. Lòm tèlman ap chache yo jwenn yon rezilta. Kisa y ap chache? Pou yo kapab voye zonbi maladi sou ou. Ou gen yon sida, mari w fidèl avè w, ou menm ou fidèl. Kouman w fè gen sida? Apre, lè w eseye antre dan lapriyè, lè w al eseye yon lòt, fè yon lòt tès ankò, ou jwenn ou geri. Kansè la, an menm tan, se pa yon kansè senp. Yo di w fè fribòm, se pa vrè, paske moun nan reyalize olye ou an gwosès, li fè w kado maladi ki rele fribòm. E jiska prezan, doktè pa ka konprann fenomèn maladi fribòm nan. Bon, petèt yo kapab jwenn yon rezilta pou kounya, men jiska prezan yo wè se pataj dè demon ki pwodui fribòm nan. Gen moun ki pa ka dòmi, gen moun l abite nan yon kay, se kòmsi kay la tounen yon founo tèlman l cho. Yo pale anpil nan tèt li, waw. Moun nan, si l wè l pa vin piti, se paske lesyèl konekte yon sewòm nan li menm, paske l pa an sekirite. Gen moun ki fè yon enfeksyon vajinal, waw. Li pa konn kòman l pran l, paske pa bliye ke mari de nwi, anben fanm de nwi, se wòl yo pou yo kouche avè w. Lè yo kouche avè w, gon espri chyen ki kapab vin niche pati devan w, depi lè sa ou gon enfeksyon k ap ronje, grate w. Malgre tout medikaman ou pran, ou pa ka geri. Men èske solisyon pa la? Solisyon toujou la, paske Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. M konnen ke dan lavi, lè w malad, moun bliye w. Lè w malad, moun pa fè ka de ou, paske ou pa gen lajan pou ba yo. Men frè e sè dan le Senyè, tèks la di m, pèsekite, men non abandone. Èske tout sa k ap rive m dan lavi, m ap abandone? Ditou pa. Mwen pa ka abandone paske le Sovè beni, li toujou prè pou kalme tanpèt la. E tèks la di m abati, men non pèdi. Èske moun k ap nwi m nan? Èske dèyè bawo prizon yo mete w la zanmi pa mwen, ou di lè w soti nan prizon ou gen pou tire revanj? Se pa revanj ak solisyon, se dakò sòti nan prizon epi kontinye vi w avèk le Senyè Jezikri. M konprann sa, renmen w fè a, yo gentan wè moun nan pa sanble avè w. E paran moun nan prè pou leve kont ou. E gon bagay ke m bezwen konnen frè m, sè m. Lavi a gon jan l gade w, li twaze w. Renmen w fè a se solisyon demen w. Moun yo gad nivo detid ou, nivo konesans ou, epi yo inyore valè w. E m vle w konprann reyalite a. Mwen menm m pa fè emisyon pou moun pale byen de mwen, jis di ke misye ke li gen gras anndan l. Men m ap fè valè de Dye atravè emisyon sa pou m sove ou menm ki vle tiye tèt ou. Gon efò w bezwen fè, men efò sa se pa ou menm k ap fè l. Se yon priyè ke w bezwen fè pou di Bondye m santi ke sa depase konpetans mwen, mwen bezwen èd ou. Pafwa nou konn panse ke nou kapab reyisi e nou echwe. La Bible dit, il donne de la force à celui qui est fatigué et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Mwen santi w tèlman kriye ou pèdi e valè zye w. Gen moun ki panse w malad nan zye tèlman w kriye, ou pase plizyè nwit san dòmi. Lè w gad manje a, on se pourrait ke ou genlè pa gen apeti, genlè bouch ou genlè pa fann. Apeti w pèdi. Èske kout frèt sa yo m ap pran nan lavi la aprann mwen depoze Bib la ak chan desperans lan? Abattu mais non perdu. Ou pa ka pèdi konba, Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Pou ta pèdi nan konba se sèlman si Bondye m nan pa ta egziste. E sa enposib. Paske Dye m nan pandan m ap pale avè w li prè pou sekouri w nan peyi ke w branche m nan. Zanmi pa m, Dye gon bagay ke l bezwen fè atravè lavi w. Jiskilè w ap gen lafwa nan li menm? Ou manke kwè nan Bondye sa ke m ap pale a. Ou manke kwè nan Bondye sa ki envesti tout tan l pou l ganye w la. Dye foure pye l nan labou. Dye touse manch chemiz li pou l ganye w. Alò nou pran fòm de metafò pou montre w valè ke Bondye w ap sèvi a. Olye w ta kwè nan Bondye sa a, ou pèdi lafwa. Leve men w anlè avèk mwen. Èske w vle pouse yon kri alelouya? Alelouya se modpas tout kretyen k ap sèvi Bondye. Gen anpil moun ki panse ke lè moun grangou, ou lapriyè avèk moun ki grangou. Sa pa egziste dan lavi. Moun ki grangou se manje yo ba yo. Jou yon moun vin lapriyè avè w pandan w ap bay yo wè l pèsiste dan lapriyè, sa vyen di dyab. Ou pa lapriyè avèk moun ki grangou. Ou gen sak diri lakay ou, ou wè moun nan ap soufri a mò grangou paske vi pèsekisyon razè a antoure kay li. Olye w pede kraze kò w fè jèn vèy de nwi avè l, men poukisa w ap fè tout kòve sa yo? Pote yon mamit diri pou li, yon mamit pwa, yon demi galon lwil, epi lèzepis, epi yon ti monnen pou chabon, epi priyè sa egzose, yon priyè pataj. Gen moun ki malad, li merite lapriyè, men gen moun ki malad se kòb pou ba li pou l achte medikaman pou jwenn solisyon. Pafwa nou fè pè, nou fè yon ekip kòve dan lavi. Se sa ki rann nou pèsekite, nou pa konprann valè tèt nou e valè levanjil w fè a. Dispoze kè w, nou pral lapriyè avè w wi, paske lè a rive pou nou lapriyè a. Dispoze w n ap vini. Selès, silteplè, mwen pouse yon kri alelouya douvan le trône de la grâce. Kri sa vle di m pa kapab ankò. Kri a vle di m fatige. M anvi konprann pandan m fatige m pa plenyen. Pandan m fatige m pa pote plent mwen bay kikeseswa dan latè. Ka lòm sou tè sa engra, repwochan. Lòm sou tè sa renmen repete moun, sitou lè w ap pot doulè ki ap trakase lespri w. M ap mande w tanpri Pè, o non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen pot madanm mwen e pitit gason m nan. M ap mande w sekirize nou anfas mond sa. Yon mond douloure, yon mond ki pa ba nou valè. Men valè nou pa soti nan lòm. Lòm byen kòmanse, yo pa byen fini. M ap mande w sekirize madanm mwen paske nou pa gen pèsòn sou tè sa, ni pitit mwen an. Ka vi ekonomik nou depan de ou menm. Vi sosyal nou depan de ou menm, Senyè Jezi. Sentespri, m ap mande w plen fwaye m pou n pa fatige dan lavi. M ap mande w sekirize ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Se yon travay ki touche kè, nanm, lespri. Ministè MEH se yon lekòl, Pè. Se yon inivèsite. Li se yon garaj. Li se yon lopital. Se yon emisyon anti-strès, konsolasyon. Ka ènmi an leve kont nou. Ènmi an fòje pawòl kont nou. Men m rete kwè a men fòt e a bra etandi, nou va reyisi avèk ou menm, Senyè Jezi. Ka, Senyè, gen de pèsonn ki branche m nan moman sa, yo pa ka sòti. Gen k sòti se yon kote y al chache yon refij. Gen moun ki chita nan yon andwa kache nan zòrèy l ap kriye. Li pa gen moun ki mande l ki bò l pwale, li menm li rive yon kote pa gen moun ki poze l kesyon. Senyè, moman sa yo douloure. Moman sa yo mete fatig nan lespri nou. Senyè, m ap mande w tanpri, volim lavi a monte twò wo. Sèlsiyis lavi a trakase anpil moun. Gon jèn fi k ap tande m, gon madanm k ap tande m, Pè, ren l mare paske l pa ka fatig, pran fatig lavi a. Lè w fatige, wa, ou pa konn sa pou fè, w ap esoufle wo. M ap mande w tanpri, Pè adorab, Jezi Kri bèje beni an. Gon moun k ap kriye amèman. Gon moun ki pa ka sipòte kout frèt li pran nan do a. Lè w kale w, li fè w mal, li fè w mal, li fè w mal wi Seyè. M ap mande w tanpri atravè emisyon sa, ou konn pale, lè w pale Seyè Dye, tout moun va temwanye la grandè. M ap mande w tanpri, envesti prezans ou nan mitan nou, envesti prezans ou kò jan w te konn envesti l nan mitan Izrayèl, alelouya. Seyè, demen m anlè m sou yon sak m ap lamante, demen m sou yon sak m ap pouse kri e fimite m yo. Pè, nou pa ka plenyen non, si n plenyen e lòt moun ki kwè nan ministè a la Seyè Dye, yo pral dekouraje. Gen de pastè k pa ka sipòte ankò, gen pastè yo, notre Dieu, malgre efò l ap fè dan lavi, men notre Dieu, yo mete yon montay sou do l. Sa se yon pèsekisyon ki dwòl. Kon w ka konprann, yo akize w, yo di w yo kouche ak yon fidèl. Men poutan moun nan konnen pastè a marye. Mwen vin mande w anpil gras pou pastè k ap sibi pèsekisyon. Gen pastè nan moman sa, Bondye, li pa konn kisa l ta dwe fè non. Li anvi kite peyi a. Poutan, notre Dieu, ou konfye nou ministè ki gon leve kont, gon kerèl. Amèn, alelouya. Pastè a pa konn sa l ta dwe fè non, Bondye. Pastè a rive yon moman, li anvi depoze Bib la ak chan desperans lan. Men poutan gon apèl ou fè avèk lavi li, lavi li. Se li menm l bliye nou, e sa l di nan Matye 5, Heureux ceux qui persécutent pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Men poutan, m arive konprann Seyè Dye, e pa pawòl ou pa konnen non, men li pa t atann si sa te pral leve kont li. Men gon dya ki antrave, gon dam misyonè k pa ka sipòte nan asanble a, tout dam yo leve kont li, paske l ap fè travay Bondye. Se konferans li konn fè, se revèy pou kapab refòmate lavi chak dam ki nan men li. Men notre Dieu, gon jan y ap gade l sou aparans paske l pèdi dyòb li, gon jan y ap gade l sou aparans paske sa l te konn fè yo, li pa ka fè yo paske vi ekonomik li bese. M ap mande w di yon mo non Seyè Dye pou dam misyonè sa a. Gon monitè lekòl dimanch notre Dieu, yo gade l, yo desann valè li paske l pa t tèmine etid li, malgre l tèmine, men gon lapsis, gon sirèt ke l te fè depi lè sa notre Dieu. Se ou ka konprann sa m ap di w la Seyè Dye. Pèsekisyon soti tout kote, l antre nan tout andwa, epi l mete sè Perèz. M ap mande w tanpri, di yon mo non. Gon prezidan lekòl dimanch, notre Dieu, yo gentan akize l, yon moun li t al bay yon konsèy, depi lè sa yo gentan kare l avèk demwazèl la, depi lè sa notre Dieu, li anvi bay vag. Men Seyè, èske se bay vag la k solisyon an? Men se solisyon an, rete kay Bondye pou Bondye di yon mo atravè lavi nou. Se gen moun k ap tande m ki pa konn sa pou l fè non. Li rive yon kote, li pa konn si pou l ni moute ni desann. Men Seyè, ou konn abitye fè entèvansyon. M ap mande w fè yon entèvansyon non Seyè. Entèvansyon sa ap soti lakay ou. Lè l sot lakay ou notre Dieu, pou gen moun ki pral di, men Bondye nou t ap sèvi a, li rete toujou kòm le Dieu fidèle et le Dieu capable. Seyè, m konnen w konn aji, ou gen gwo ponyèt. Lè w ap aji, Seyè Dye, w ap chavire miray. Lè w ap aji, Amen, alelouya. Lè w ap aji, Seyè Dye, moun p ap ka kanpe devan w. Men gon moun k ap tande m, Seyè Dye, li kouche yon kote l malad, li kouche yon kote, notre Dieu, se pèsekite l pèsekite. Yo pa ba l valè nan kay la, non, notre Dieu. Li nan yon kay e kòmsi li tankou yon estati. Oh, alelouya! Men m ap mande w, geri maladi ki anndan l lan, non. Maladi a yon kote, Seyè Dye, li fè l pale anpil, li fè l pouse kri, men se yon demon ki anndan l. Men pandan emisyon sa ap antre anndan kay la, ou konn delivre moun ki pèsekite, ou konn delivre moun ki pa ka sipòte ankò. M ap mande w tanpri, pale non Seyè, pale non Seyè, pale, oh Papa, oh alelouya. Seyè Dye, lè w pale notre Dieu, mwen menm m va temwanye grandè w, nou va danse devan w. Maladi sa, Seyè Dye, m p ap dakò l dire nan kay la. Seyè Dye, pa gen apeti non. Anpil moun gentan prepare rad dèy yo, anpil moun gentan prepare notre Dieu pou yo fè antèman, men m p ap dakò antèman antre anndan kay sa, o non de Jezi, mwen arete! Oh alelouya, tout fòs antèman mwen arete, tout fòs lanmò mwen arete, tout fòs dèy, espri de simityè p ap gen andwa, espri kavo p ap gen lòd pou resevwa kò sa, paske Dye gon pwogram sou li, Dye gon, alelouya, yon planifikasyon ki byen aranje pou beni byeneme a, afè chèz woulant lan, afè beki sa, ke le dyab fè w kado a, mwen arete li, mwen kòmande dans le nom de Jésus, kite lavi w, mwen rete kwè Bondye m ap sèvi a, li fidèl, li kapab, li kapab fè des choses ke nou menm nou pa ta panse. M ap mande w tanpri Seyè, pandan de men m anlè, pandan de men m anlè sou yon sak m ap lapriyè, pandan m ajenouye mwen, m santi gon moun w ap delivre anba yon maladi, santi gon moun w ap delivre anba yon maladi, Seyè, doktè voye l mouri, Seyè, doktè pa wè anyen, men se sèlman ou menm ki wè, se sèlman ou menm ki wè, men Seyè Dye, ou pase m lòd pou m fè priyè sa, ou pase m lòd pou m fè priyè sa, alelouya! Mwen mande w, tanpri Bondye, kanpe nan dosye a non, dosye a twò, alelouya, m ap mande w tanpri, pèsekisyon sa, m pa konn si se fanmi l k al pran rad li, m pa konn si se fanmi l ki pran foto l, yo mete l nan yon bwat alimèt, yo gentan mete rad li anndan yon sèkèy, yo gentan chante antèman l Latibonit, yo gentan chante antèman l Leyogàn, yo gentan chante antèman l Notre Dieu aux Anglais, yo gentan chante antèman l Jeremi, men m leve men m anlè, mwen kòmande kòve sa, m pa konn ki chanpwèl, m pa konn ki bann ki te delege, yo tande yon bann nan lakou a. Alelouya! Mwen m pran otorite dans le nom de Jésus-Christ, m anvwaye antèman sa yo, mwen anvwaye yo, mwen anvwaye yo, mwen ranvwaye, alelouya! Dans le nom de Jésus, mwen deklare la liberté de la guérison, guérison, Jéhovah Rapha, ou ban m lòd, ou ban m manda, depi m priye, fòk moun sa resevwa la guérison, Seigneur Dieu, m ap mande w, tanpri souple, geri moun sa k ap tande m nan non Seyè, mwen vle gon temwanyaj atravè emisyon sa, keswa maladi k anndan moun nan, kounya menm, mwen pran yon bidon dlo, kounya menm, pran yon bidon dlo, kounya menm, m aplike le sang de Jésus nan bidon dlo a, m aplike le sang de Jésus nan bidon dlo a, gade bwè l, pandan w ap bwè li, kòmande tout mikwòb k anndan w, alelouya, kòmande tout mikwòb k anndan w, kòmande tout maladi k anndan w, ki k ap wonje kò a, mwen mete yo deyò, mwen mete yo deyò. Mwen mete yo deyò, alelouya, mwen mete yo deyò, mwen mete yo deyò, mwen mete yo deyò, Seyè, m ap mande w, pandan dlo sa ap desann anndan l, dlo sa siyifi le sang de l'agneau, dlo sa siyifi le sang du sacrifice à la croix, ke l netwaye, pwòpte, netwaye, pwòpte, netwaye, mete maladi deyò, mete maladi deyò, mete maladi deyò, mete, alelouya, mwen pase w lòd, kite anndan moun nan, chak swa, gon rèv dwòl l ap fè, chak swa, gon vye revelasyon l ap fè, an verite, moun nan pa ka mouri, alelouya, dans le nom précieux de Jésus, kolo shekele mama, alelouya, mwen kòmande w, dans le nom de Jésus, espri de maladie, espri mikwòb, kite kò sa, kite kò sa, kite kò sa, Seyè, gen moun k ap tande notre Dieu ki antrave nan peyi l ap viv la, li pèsekite, paske li pa gen papye, imigrasyon ap panike li, notre Dieu, paske pafwa pou l mache, li ap mache yon vi perèz, depi l wè polisye, depi l wè moun sa yo, li santi l pa pòte l byen, li fon kriz tansyon, men Seyè, gade kòman moun al chache lavi, olye l jwenn lavi, se lavi k detwi, men m ap mande w, tanpri, rezoud dosye imigrasyon sa, rezoud li non Bondye, m p ap dakò moun nan tounen nan peyi l, lè l tounen nan peyi l, lòm pral griyen dan sou li, l ap di, a, ou pa t ka vwayaje, sa w t al fè lòt bò, jan lòm, oubyen fè vèy nou. Men Seyè, si tout lè fwa sa nan volonte w pou l tounen, men sa pral depan de ou menm. Men depi se lòm ki kanpe pou l tounen, madanm ki reyinyon, ti pil gwo pil ki fèt, madanm ki nan Kafou 1, Kafou 2, Kafou 3, Kafou 4, madanm ki dyab rasyal k ap fè pou moun nan tounen nan peyi l, mwen kòmande, alelouya, dans le nom de Jésus, pou rete, alelouya, nan peyi w ap tande m nan, Seyè, gon fwaye k ap tande mwen, fwaye antrave, gon fwaye k ap tande mwen, e pa sa l t atann non, men nèg la, gon Jezabèl ki pran l, men nèg la, gon Jezabèl, men fanm nan, fanmi l pran tèt li, oh! Papa, men poutan labib di tout moun kite manman ak papa w, w al fè yon sèl chè, men Seyè, bagay la genlè vire wi, afè mwayen sa, afè lajan sa, afè konplèks sa, penetre nan mitan moun yo, men m konnen Seyè, ou konn abitye fè entèvansyon, fè yon entèvansyon nan fwaye a non, fwaye a pa ka sipòte non, men madanm nan rive yon kote, madanm nan ap rele anmwe, eh, alelouya! Seyè, madanm nan rive yon kote, malgre manje nan men l, l ap konte kòb, malgre l ap travay, men chak fwa l sonje, se mari l ki ba l yon koudeta, sètadi yon koudeta avèk yon lòt fi, lòt fi a abiye bèl, li mete grèf nan tèt li, li gon jan l abiye, li kale kò l pou l kapab twonpe, pou l kapab sedui sèvitè ki avèk sèvant lan, men dòtredye, li tonbe nan sedui a, paske depi w p ap veye, depi w p ap lapriyè, w ap tonbe, w ap tonbe nan adiltè, w ap tonbe nan fònikasyon, men m ap mande w, Seyè, ou konn abitye fè entèvansyon, fè entèvansyon pou fwaye k ap rele anmwe, fè entèvansyon pou fwaye k ap rele anmwe non, ki fwaye Seyè Dye, yo mande poukisa yo te foure tèt yo, men alelouya, m p ap dakò, m p ap dakò lè yon bag la antre nan yon dwèt, pou se nan yon dwèt dyab la antre, kounye a menm, mwen kase dwèt dyab la, mwen elimine dwèt dyab la, mwen rache dwèt dyab la, pou anyo a, pou bag sa, rete nan dwèt byeneme yo, pou yo fè vi yo, m tande gon espri de divòs, alelouya, mwen kòmande tanpèt sa, oh amèn alelouya, mwen kòmande tanpèt sa, tanpèt ki divizyon sa, divizyon sa k ap antre nan mitan medam sa yo, mesye dam sa yo, mwen mande w Seyè Dye, ou konn abitye fè gras, y ap tande m nan lè sa, y ap tande m nan lè sa, mwen m ap mande w Seyè Dye, Kalme l non, m konprann gon dispit, m konprann gon bagay yon fanmi te di, yon bèlmè, yon bòpè, yon kouzin, yon matant, yon frè, yon kouzen te di, men sa pote, alelouya, yon divizyon, paske gon kote w ale, se yon fanmi w al wè, gon vwa tripotay, gon vi, yon vi pote ale, yon vi pote tounen, gon vi kolonn ti klan, zanmitay, depi lè Seyè Dye, youn nan manm fanmi an antre ladan yo a, depi lè sa, gon mo k ap ensilte fanmi an, gad dlo nan zye, chak fwa madanm nan gade sou kabann nan, kay la manke yon moun wi, Seyè, e pa sa l t atann non, li t atann pou vi l te ere, li t atann pou vi l, menm jan tout fwaye ap mache byen, e konsa l te atann pou fwaye pa l te mache byen, men m rete kwè ou pral fè yon entèvansyon nan fwaye a, se gen fwaye k ap tande m, yo gon pitit, pitit la moute m pederas, pitit la gon tansyon lesbyèn ki moute l, men e pa sa yo t atann, ou pa ka redi gon pitit pou se pederas li ye, ou pa ka redi gon pitit pou se lesbyèn, pou demon sa, Jezabèl sa, pou Ezili Dantò, Ezili Freda, antre anndan pitit li a, pitit la pèsekite l, pitit la konn rale kouto sou li, pitit la konn di l dè mo sal, men Seyè, se yon demon k anndan timoun nan, mwen kòmande demon sa, kite timoun sa yo, kite yo, kite yo, kite yo, kite yo, gen ladan yo, yo voye al mouri, gen ladan yo, yo voye al mouri nan machin, yo voye al mouri anba tren, yo voye al mouri sou highway, gade m kòmande tout espri de dèy, tout espri de antèman, nan lè sa, dans le nom de Jésus, mwen vwaye w, mwen vwaye w, mwen vwaye w, mwen vwaye w, alelouya, mwen vwaye yo, mwen kòmande yo, kite espas la, mwen kòmande yo, kite espas la, mwen kòmande yo, kite espas la, paske pa gen moun ki fè w konfyans, Seyè Dye, ki pou fini mal, pa gen moun ki fè w kredib pou lavi yo pase mal, Seyè, gon jèn fi k ap tande m, amèn wi, nan moman sa, Seyè Dye, li rive yon kote, li pral, li gen planifikasyon ki fèt, gen randevou, li gentan sou de twa zan renmen, men l pa dakò kontinye renmen, paske l pa vle tonbe nan fònikasyon, ni fè sèks avan le maryaj, men Seyè Dye, m ap mande w, men bidjè l devan w pou l marye, men planifikasyon l devan w pou l marye, di yon mo, papa, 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 di yon mo non, paske li gen plan pou l marye nan mwa sa la, li gen plan pou l marye nan mwa k ap vini an, m ap mande w, pandan ane a, gen moun, gen moun ki gen planifikasyon, m ap mande w, pa kite anyen defèt li non, pa kite anyen pran tèt nèg la, ni tèt demwazèl la, men mande w, antre nan bidjè yo, antre nan bidjè yo, antre nan tout sa yo gen devan, paske pa gen moun ki fè w konfyans, pa gen moun ki fè w kredib pou lavi yo ta fini mal. Se gen moun k ap tande m, Seyè Dye, li santi notre Dieu, bagay la pa bon pou li non. Manman milèt, manman mouch, mo sa di, Seyè, m ap mande w yon priyè paralèl m ap fè devan w, yon moun ki an gwosès, yon moun ki pa ka anfante, yo rele l bèt, Seyè, mo sa touche m wi, Seyè. E ou konn bay pitit, moun nan ka te gen 3 zan maryaj, moun nan gen 10 an, moun nan gen 40 an, menm jan w te fè l pou Sara, m konnen ou kapab fè l, ou ka fè l, Dieu est le même hier. Mo sa m ap di l nan zòrèy. zòrèy ou, mèt levanjil mwen an, ou kapab fè li, menm jan w te fè l pou Sara, fè l pou li non, menm jan w te fè l pou Àn, fè l pou li non, Bondye, fè l pou li non, fè kado pitit non, fè kado pitit non, fè kado pitit non, Bondye, fè kado l non, fè kado l non, Bondye, fè l pou li non, m rete kwè, fòk temwanyaj mwen, m pa la pou m tande temwanyaj moun, li pa la pou l ap pede tande temwanyaj moun, li vle gen temwanyaj pa l, li vle gen temwanyaj pa l, papa, li vle genyen l, li vle genyen l, li vle genyen l, oh papa! Nou vin rele, nou vin rele, paske bagay la anpil nan men nou wi, bagay la mangonmen, men m ap mande w, tanpri souple Seyè, ou se yon bèje, konn tande kri m yo, men twoupo yo ap rele w, fè kado pitit sa non Bondye, fè kado pitit la non Bondye, fè kado l non, fè kado l non Seyè, li fè respè l avè w, li rete nan liy sentete a, fè kado Seyè Dye, vi sanktifikasyon l lan non, fè kado l non, li kenbe tèt li, li pa t ale nan sèks non Seyè, gen moun ki nan vakabon k ap gen tòk ak timoun, men li menm, li kenbe tèt li, m p ap dakò pou gen defèt ki antre nan fwaye a, m p ap dakò gen defèt ki antre nan mitan yo, mwen rete kwè ou ka fè kado timoun nan, se gen moun nan mon sal antre Dye, chak fwa l ansent, ou konprann doktè wè timoun nan nan vant li, m tande yo vire timoun nan nan do l, yo vire timoun nan yon bò, chak fwa vant lan gwosi, vant lan desann, mwen kòmande fòs sa ki sou kò l la, m p ap dakò antre Dye pou anyen achte kò sa, fòk vant lan pouse, m ap mande w Seyè sekirize vant li an non, pou pitit la kapab vrèman pran fòm nan, nan vant lan, se 9 mwa, m p ap dakò sezaryèn, gen moun ki anvi akouche, nan lè sa pa ka akouche, gen moun ki anvi, Seyè Dye, paske doktè di, m pa ka konprann anyen, nou arete demon sezaryèn, nou arete demon sezaryèn, si e sèlman si, selon volonte pèmisiv ou, men absoli, nou dakò, men m ap mande w, defèt, alelouya, akouchman sezaryèn nan, m p ap dakò pou san koule, m p ap dakò pou kouto manyen vant moun nan, Seyè! M konnen w konn fè entèvansyon, m konnen w konn aji, m ap mande w aji non, aji non, aji non souple, Seyè, m ap mande w yon siksè nan akouchman, Seyè gen de sèvitè, gen de pastè, gen evanjelis, predikatè, de misyonè, mizisyen k ap tande m atravè lè sa a, m ap mande w kenbe yo de la sentete, kenbe yo de la santifikasyon, pa kite dyab la fè yo tonbe nan peche non, kenbe yo, kenbe yo, kenbe yo, lè w kenbe yo, yo va rete dwat devan w, lè w kenbe yo, yo va mache de la sentete, Seyè, gen twòp sèvitè k ap tonbe nan adiltè, paske moun nan rive yon kote, li nan kòkòday a peche, li nan fè zanmitay a peche, men Seyè, m konnen w konn fè gras, m konnen w konn fè entèvansyon, m ap mande w geri maleng sa, maleng sa k ap wonje anpil òm de Dye yo, Seyè, m ap mande w kenbe anpil legliz k ap mache dwat devan w, men sa k ap mache mal yo, ouvè zye yo non, pou yo tounen o bèkay, pou yo pran liy levanjil la, pou yo fè levanjil la ak sentete, Seyè, men MEH devan w, men ministè a devan w, m ap mande w bare nou, kache nou, kouvri nou, sere nou, Seyè, m ap mande w kenbe chak moun ki dakò pran responsablite anndan MEH, Seyè, mwen priye espesyalman pou tout moun ki dakò livre yo totalman pou mache dan le Seyè, Seyè, o amèn, alelouya, mwen konte sou fidelite w, mwen rete kwè. Gon bagay ou pral fè atravè emisyon sa o non de Jezi Kri de Nazarèt. Alelouya! Alelouya! Mwen santi m kontan m dèyè panèl radyo sa. Se gon lapli k ap tonbe nan emisyon an la. Depi w wè lapli, wè dlo, wè delivrans. Se gon miray ki tonbe la, son miray de Jeriko. Gon Golyat ki tonbe devan w pou Bondye pwovoke, se li menm ki delivre w. Priyè w yo pa anven. Menm si tout moun ap fè lojik avèk emisyon sa ke w ap tande a, men ou menm lafwa w di w ke w jwenn kèlke choz pou temwanye la grandè de Dye. Si w wè moun ap di w kisa w ap tande la a, kisa ki enteresan nan emisyon sa? Se jalouzi ki rann li aji konsa avè w. Menm lafwa w di w jwenn kèlke choz, leve de men w anlè pou temwanye la grandè de Dye. Frè m, sè m, ou branche radyo ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti, son ministère de la prière. Kòlèg k ap eksprime l dèyè panèl la, Se Evanjelis Frantz Léon, Santinèl Sak la. Nou toujou prè pou pataje nimewo nou avèk ou menm. Paske si w kapab bezwen nou sou WhatsApp, ou kapab ekri nou, voye yon tèks, voye yon odyo sou nimewo 40 00 07 70. Ke lapè e la benediksyon kapab repoze sou kay ou. Ke le syèl konfime ke priyè sa ou sot fè a, gon bagay ke le syèl di, e m prè pou m temwanye grandè l mwen menm. Èske w kwè sa, hein? Leve men w anlè, di Bondye mèsi. Que Dieu vous bénisse.